Sak pase abòne m yo? Videyo sa mwen pote pou ou jodi a, se yon videyo yon dam kap eksplike kijan bandi nan peyi Dayiti tiye 2 sè l ansanm avèk papa pitit li. Sa vrèman tris. Mwen pap pale twòp, mwen envite w koute tout videyo sa ansanm avè m. Margaret Saint-Fort se non nou bay yon dam ki gen 30 lane, ki gen 3 timoun. Nan sa ki te pase Bèlè la, li gen mari l mouri ladan l, 2 sè l mouri, avèk manman l mouri anndan yon kay. Li te pase la nan radyo a, sa se tèlman fremi epi nou pran temwanyaj li, mwen envite w koute kisa Margaret Saint-Fort li t ap viv nan sitiyasyon sa medam mesye. Yo tande yon tire, kounya la m te pran bebe a, m kouri soti deyò avè l. Kounya la, timoun yo menm di manman yo pral avè m, yo kouri dèyè m. Kounya la, lè m fin kòmanse moute pi wo, m kite kyòs la. Yo kòmanse mete dife. Kounya la, te gen manman m, de sè m avèk papa timoun yo. Kounya la, m pa wè yo, yo boule kay la yo. Kounya la, m te vin la, m pa t jwenn kote pou m te dòmi, m te dòmi avèk timoun yo nan devan radyo avèk timoun yo. Kounya la, an demen si Bondye vle an vandredi, m te gen yon moun ki te vin mennen m la. Kounya la, m ale avè l, li te di konsa e nan yon garaj li konn dòmi, li pral mete m dòmi la. Kounya la, yon lòt dam menm tou pran m, li ale avè m. Kounya la, m retounen Channmas ankò, yo te ban m yon ti sak diri 1000 goud avèk yon ti kapèt. Kounya la, timoun yo vin malad, m vin mennen yo lopital, yo pran ti kapèt la, yo pran rès manje a. Kounya la. Yo vòlò yo pandan w al mennen yo lopital? Wi. Kounya la, ou wè, timoun yo nan lopital Lafontèn nan, yo di fò m mache sewòm. Si m pa achte sewòm, y ap remèt mwen timoun nan yo. Men timoun yo prèske mouri nan men m nan. M pa gen yon goud pou m achte sewòm. Sa fè m plis mal la, se yon moun ki vin avèk yon timoun, li poko gen kòb pou l achte medikaman, yo kite deyò a, yo pa pran l. Timoun nan mouri atè deyò a. Men mwen menm m pa gen anyen menm ditou ditou. Men menm wè w ap tranble, èske w te konsa deja? Non, m pa t konsa non. Se pandan m nan retounen Channmas la, m ale, kounye a la lè yo mennen n al chache moun yo tout kote nou pa wè yo, kounye a la m tou kouri. Kounye a depi lè m fin kouri a m konsa, m ap tranble. M santi tout tèt mwen gwo. Tout kò m ap fè m mal. Kounye a m ap tranble. Yo te konn mare, yo te di yo pa pral lopital avè m. Yo mare remèd fèy pou mwen, bagay pou mwen. Kounye a la m di, olye timoun yo mouri, chak kote m rive m ap fè yon chita, m ap tounen nan radyo a. Yo te di pou m tounen lendi, m pa t kapab. M di chak kote m rive m ap fè yon chita. E chak kote m rive vre, gen chofè ki ban m woulib ki fè m rive la. Men, èske gen moun viktim? Wi, manman m, de sè m avèk papa timoun yo. Yo tout boule nan kay la? Wi, yo tout boule. Sa fè m t al dèyè yo a. E pandan m al dèyè yo a, m wè yo pou yo boule vre. Kounye a la, m kouri. Kounye a la, ou wè m tou konsa. M pa ka kenbe anyen nan men m. Lè w retounen an nan kay la, ou jwenn se zosman yo k atè a? Wi, nou te, wi. Epi depi lè sa ou tou w ap mache tranble? Bon, m pa bon menm. M pa bon avèl, timoun yo vin malad ankò nan menm. Sèl ti bebe a ki pa malad. Ti bebe a sèl gripe l gripe, je l ap fè dlo avè nen l ki ap koule grip. Konbyen mwa ti bebe a genyen? 2 mwa edmi li genyen. M te atè a deyò avè yo wi. Te gen moun ki te ban m kòb, li te rive 700 dola. Yon moun ki te mennen m te la, li te pran kòb la. Yo fin ranmase kòb la aprè sa moun nan pran l? Wi, moun nan te pran kòb la. Depi lè a m pa wè moun nan ankò. Men e apre sa ou pa janm tounen nan Bèlè ankò? Non, m pa tounen ankò non. M pa gen je pou m al gade l ankò. Men kote w ap dòmi kounye la? Te gen yon dam ki te pran m, li te di m konsa, m a dòmi lakay li a depi lè timoun yo malad la e nan lopital la m ye. Demen si Bondye vle pral ban m 8 jou nan lopital la avèk timoun yo. Men e ou menm sa w viv, sa w manje? Non, depi avan yè m pa manje non, e ti diri a yo te ban mwen an, yo te pran l. E bebe a lopital la? Wi, bebe a lopital la, yo pa kite bebe a tete, men dlo sikre yo fè m bay bebe a. Lèt la gen dwa gen pwoblèm? M pa konnen. Men kounye a sa w ap mande, kisa w gen bezwen kounye la? Mwen m ap mande pou yon moun ki gen bon kè retire m nan sa m ye a, timoun yo pou tou senpleman. Yo mande m 2 sewòm pou 500 dola, men menm yon goud m pa gen pou m achte sewòm nan. Ebyen, kounye la, apa de sa, ou pa gen kote pou rete tou? Non, m pa gen kote pou m rete. E nan lari an m ye avèk timoun yo. E nan lopital la, demen si Bondye vle pral fè 8 jou nan lopital la avèk timoun yo. Se 1000 goud yo te fè nou kado nan Channmas la. Kounye a m te gen 100 dola. Yo di depi w pa gen chodyè pou fè manje, w ap bay 50 dola. De fwa m te gentan bay 50 dola, m te rete 500 goud. E avè l m achte medikaman pou timoun yo. Medikaman an fini, yo mande m sewòm. Kounye a yo di depi m pa bay li, y ap remèt mwen timoun yo tou malad la. Sa timoun nan genyen? Timoun yo gripe, epitou yo gen tèt yo ap fè yo mal, tout kò yo ap fè yo mal paske yo te gentan mouye nan lapli a. Sou Channmas la? Wi. Non, m te konn dòmi nan kamyonèt avè yo. Kounye a, mèt kamyonèt la di piga m fè sa ankò. Kounye a la, yo te fè yon moun al moutre m yon kote, nan apre moun nan vin moutre m nan. Donk, w ap mande mwayen pou timoun nan al lopital, men ou pa gen kote pou rete tou. M pa gen kote pou m rete non. E nan lari an, lè yo fin ban m timoun yo nan lopital la, m pa konn kisa m pral fè avè yo. Sa vle di ou bezwen yon chanm kay, yon dezyèm chanm kay pou w rete tou? Wi. M ta jwenn yon ti kote m rete, li t ap pi bon. Èske w gen yon nimewo telefòn? Gen yon dam ki te ban m yon nimewo telefòn, men m pa chonje nimewo telefòn nan. E si yo bezwen w, si yo bezwen jwenn kontak avèk ou? M pa gen moun ki gen telefòn non. Ou pa t gen telefòn avan sa? M te gen yon telefòn, telefòn nan e nan kay la li te rete. Sa vle di tout bagay nou pèdi nèt, nou pa jwenn anyen ditou? E moun isi, nan bò isi a ki te ban m rad sa yo wè sou mwen an, avè yo te bay timoun yo rad pou nou te mete avè dra pou nou te kouvri, e sèl sa yo nou genyen. Aprè nou pa gen anyen, e moun yo ki te ban nou tout bagay nèt pou nou mete la yo. Aprè nou pa gen anyen, avèk yon ti sak ki nan men nou avèk rad ki moun isi yo te ba nou, aprè nou pa gen anyen ankò. Sa vle di ou gen 3 jou la ou pa janm manje? M pa manje non. M santi anndan vant mwen cho. Dlo a la m bwè a la m santi m prèske endispoze.